Polis la vin tounen yon polis politize, yon polis ki ap vyole dwa moun sistematikman, paske nan anndan legliz la, pa t gen okenn sitiyasyon ki te met lavi moun nan zòn nan oubyen moun nan legliz la an danje. Pa t genyen vyolans anndan legliz la, alòske mès la t ap dewoule trankilman, kote ke se vre te gen de moun, te gen moun deyò a ki t ap manifeste, men si pandan moun yo t ap fè manifestasyon, t ap fè revandikasyon yo pase, si lapolis te estime ke te gen yon sitiyasyon de tansyon, enben, lapolis la ki te deja enfòme de mès la e yo konnen ke tout mobilizasyon ki te gen pandan pou jounen an, enben, yo te dwe pran dispozisyon pou kontwole sitiyasyon an. Mentnan, si lapolis la te retwouve l nan yon sitiyasyon pou l ta bay gaz, ekout, gen plizyè gaz ke w kapab itilize, men gaz lapolis la te itilize a, li te itilize l pou bonbade moun nan legliz la. Lè m di bonbade a, menm lè se vre polisye yo pa t rantre anndan legliz la vin bay gaz, men gaz la anvayi tout presbitè, tout lakou legliz la, e donk kote ke te gen yon sitiyasyon panik, e nan moman kote mès la fini pou moun y ap prepare yo sòti, epi moun tande tire, lè m di tire a, e moun pa konnen si se bal reyèl oubyen gaz. Donk sa vin kreye panik, anpil moun sot tonbe, e anbilans te oblije vini pou pote moun sekou, e ou pa t jwenn okenn prezans lafòs piblik. E sa se yon zak babar, sa montre ke ou gon polis ki ap banalize lavi moun. Depi moun ap manifeste kont kidnapin, kont ensekirite deta, lapolis la ap anmègde moun, li anpeche moun yo manifeste, e nou kondane sa k pase a. E sa vin montre ke jodi a, lapolis la vin tounen yon enstriman politik nan men pouvwa e ki enplike nan de vyolasyon sistematik dwa moun. Nou wè sa pase an 2020, e pandan plizyè fwa pandan ane 2020 an, kote ke gen de moun ki al fè sitting, e pandan 2 fwa, Nou Pap Dòmi te lanse 2 sitting devan ministè jistis, enben, pandan moun yo t ap fè revandikasyon yo pase pezibleman, enben, lapolis te vini e bonbade moun avèk gaz, alòske gang yo, yo sòti, y ap kidnape moun, lapolis la fè e moun ki te gen otorizasyon pou tente machin yo, yo fè yo detente yo, alòske gang yo, y ap fè kidnaping nan machin tente, nan machin ofisyèl, nan machin lapolis. Donk, jodi a, ou gen yon ensekirite deta, e ke gang e pouvwa a banalize lavi moun, e lapolis la fè gang yo fon sè, e pouvwa a fè gang yo fon sèl avèk lapolis la, se sa k fè lapolis la ap vyole dwa moun konsa, anpeche moun manifeste. Ou wè, menm aleteryè, anndan yon legliz, kote ke yon mès ap selebre, pa genyen tansyon anndan legliz la. Mwen menm pa t deyò legliz la, li posib te genyen tansyon deyò legliz la. Poukisa tout gaz abizif sa yo, poukisa tout gaz sa yo, kote ke yo bonbade moun gaz, e moun nan legliz la pa t kapab respire, moun ap tonbe, e kounye a yo oblije fèmen pòt paske lapolis pa vini, ou pa wè anyen, moun pa konn nan kisa yo ye. Men vrèman, jodi a, nou nan diktati, pou gon pouvwa ki nan vyolasyon sistematik dwa moun, ki anpeche moun egzèse dwa sivil e politik yo, e sèl solisyon pou rezoud pwoblèm nan, se popilasyon an pou leve kanpe pou fè echèk a pouvwa diktatoryal sa ki anpeche moun egzèse dwa yo e ki atake tout aki demokratik yo, ki mete yon moun jounen jodi a nan yon ensekirite deta e moun pa ka fonksyone anndan peyi a.